Mezanmi, sa k ap pase nan peyi Likrèn, nou djòl toutòk. Bagay yo pa dous menm nan vil Bakmout. Menm jan ak Kapwa Lanmò, dezòmè mesye sa n ap gade la, se yon ewo pou tout Ikrenyen yo. Misye genyen sèlman 41 lane, non li se Timofi Chadroua. Poukisa mesye sa a rantre nan listwa kòm yon ewo apre lanmò l? Se pa mwen k ap aprann ou ke towo gwonde, mèt latè, ke yo rele Vladimir Poutine, nan debi 24 fevriye 2022 a, anvayi peyi Likrèn paske li ta dekouvri ke Joe Biden ap fè Volodymyr Zelensky, ki se prezidan peyi Likrèn, zye dou. E Putin ta remake ke Volodymyr Zelensky pa ta fin twò rayi Joe Biden. Li ta gen ti zye pou Ameriken. Yon bagay ke Putin pa renmen nan vwazinaj li. Ebyen se nan kad batay sa a nan vil Bakhmut, nan toke kout zam ak lame Vladimir Putin nan, aka Mèt Latè, ta pral kaptire e dezame Timofy Shaduva ki se sòlda lame ikrenyèn. Ebyen jan nou tout ap gade la a, yon sòlda ris mande yon frè dam li pou filme misye. E Timofy byen kalm, trankilman, sigarèt li nan bouch li, san panse ak lanmò, li ta pral fè deklarasyon sa a, Slava Ukraini, ki vle di Glwa a Likrèn. Yon deklarasyon ki choke sòlda ris yo de sanfwa ki reyaji konsa. Paix à son âme. Mwen panse Timothy Chadoura p ap janm sòti nan memwa chak grenn Ikrenyen.